Paske m wè Jovenel lage Iska avèk Matyas manje moun Site Solèy. Paske Gabriel la fèt nan Site Solèy, Matyas avè Iska pa ka vin mete l deyò. Paske Babekyou di konsa l ap vin boule nou la. Paske men nou gen yon gwo kontenè la, yè swa yo met dife ladan. Paske tout moun se sou adoki an nou dòmi la. Paske nou pè kout dife yo gentan gen galon gaz yo. Paske nou menm nou nan Site Solèy nou pa endijan. Paske nou t al vote pou Jovenel, paske pou Jovenel mete nou nan kaz la, li pa vle wè limyè Gabriel la. Depi w al nan palè. Ou konn sa k fè nou pa al. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Isi a, menm timoun pa ka al lekòl, menm vann nou pa ka vann, menm timoun nou pa ka manje, jiska kraze Site Solèy nan men a tout Jovenel. Se koz Jovenel ki fè Site Solèy kraze konsa. Sèl prezidan sa ki vini, ki vin moute sou pouvwa kraze peyi a konsa. Sak fè m pat konn wè mache la, kisa k fè? Se Iska k kraze Brooklyn. Iska kraze Brooklyn ki fè nou vin la. La e kay li ye. Se yon pwojè li ye. E Iska a tout Babekyou ki vini pou te touye pitit moun. Anpil moun pran bal. Timoun mouri, granmoun mouri, fanm gwòs mouri. Iska a tout Matyas. Depi konbyen jou yap tire sou nou la? Oh! Sa pral gen mwa, sa pral gen 2 mwa. Kote ap se pou gè pral gen 1 an. Jovenel kraze Brooklyn. Jovenel ki kraze Brooklyn. A tout jenèf li a. Wi. Wi, a tout jenèf li a. Kòman nap viv sitiyasyon sa a? Sitiyasyon an rèd. Si e pou rèd li rèd amò. A wè la si se pat Gabriel nou pat konn kote n tap ye. Gras a dirijan sa. Nou pa gen dlo nan zòn nan, nou pa gen kouran, nou pa gen anyen. Nou pa gen anyen menm pou nou fonksyone. Tande bòs yo. Wè si se pa Bondye avèk Gabo k pou mete nou deyò, pa gen anyen n ap ka fè nan zòn nan la. Anyen menm. Nou di nou pa gen dlo, nou pa gen kouran. Èske se Leta ki koupe dlo avèk kouran? Chimè Boston yo. Chimè Boston yo koupe l Matyas. Melanje a Iska. Menm sa fè m pa pè pale men mon nèg lari m ye m pa gèrye men m estip m fè men pa gen jou m pa nan lari. Wè m di w nan bòs la e nèg sa yo k koupe tout bagay nou la nèt. Bon èske se pat Gabriel pa gen kote moun t ap life la menm. Gras a papa sa k ap pwoteje nou nan zòn nan la. Kòm nou menm nou vin nan zòn nan la tou l byen bon pou nou tou pou nou ka konn sa k ap pase. Wè sa m di w nan si se pat papa sa la n pa konn kote n t ap ye. E wè nèg yo gentan kraze plizyè baz. Yo kraze yo kraze aviyasyon, yo kraze Lasalin, yo kraze tout kote. Sèl ka Gabriel la la n life. Men prensipalman m genyen nan Site Solèy, m soti jèn anndan Site Solèy, m sot fè 6 an prizon nan Site Solèy. M ap travay, m ap fè anyen anndan an. Iska mennen Babekyou vin sakrifye nou nan zòn nan. Yon pakèt bann timoun ap pran bal san rete. E nou p ap travay, nou p ap fè anyen, nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Tout vizyon Iska se pou kraze zòn nan mete nou deyò. Sa k te fèt Lasalin nan, e li bezwen fè anndan Site Solèy. E nou menm nou pa gen zam pou n goumen avè yo. E blòk nou nou genyen, boutèy nou nou genyen pou n batay avè yo. Manchèt nou nou genyen. N ap mande gouvènman an, vòlè sa pou pouvwa sa fini e pou yo ban nou yon lòt pouvwa pou jere sitiyasyon an. Met zam nan geto, simaye zam anndan geto, kòb ti jèn ap tonbe anndan Site Solèy. Nou mande sa pou fini. Wi papa, n ap pale la menm. Aye e bòs la k mete nou alèz la. Babekyou ki te vin tire sou nou la èske se vre? Wi, Babekyou vin la, anndan Site Limyè la, vin fè masak. E pa de mò misye pa fè la non, tout nan nèf, tout nan nèf, tout bagay. Sa nou bezwen nou menm Babekyou sa, wè, fwa sa m te di depi l fin bon. Men, Bondye toujou bay yon chans yo pa ka antre. Si yo te ka antre, te ka gen plis bagay ki fèt. Men yo pa ka antre. N ap mande pou yo mete lekòl anndan Site Solèy pou nou. Men yo ba nou dlo pou nou bwè. Nèg lakay li yo pran l. Yo vin pran li? Wi, yo mete sou moto yo al avè l. Jiska prezan la m tande l nan syèl la e medite l ap medite pou Site Solèy anba bout li. Nou pa gen zam nou goumen avè yo, wòch nou gen, n ap tann li a tout manchèt nou pou n tann li. G9 sa, kòm G9 la mande pou Site Solèy pou l kraze, n ap tann li. N ap tann li, mesye, sa m gen pou m di mesye. Pa viv avèk moun anndan Boston, anndan moun anndan Belekou, m pèdi yon pitit ki gen 22 zan la. Tout jounen se anba kabann nou rete la. M byen kontan nou tande kote gè a ye, malerèz pa ka viv. Anba pyè 6, tout moun bare dèyè mi. E la touye moun, boule moun, e la moun fèt. Pase tout bagay yo fè yo di e Gabriel. Mwen te fè m byen kontan nou tande kote tire a ye. Pa gon moun ki ka rete la. Ou wè la, la m ap fouye avan yè konbyen bal. Si m ta al montre nou vye kay mwen m rete dèyè la, n ap kriye tou bal, men di tout kay mwen e bal. Paske m wè Jovenel lage Iska avèk Matyas manje moun Site Solèy. Pase Gabriel la, li fèt nan Site Solèy, Matyas avè Iska pa ka vin mete l deyò. Paske Babekyou di konsa l ap vin boule nou la. Paske men nou gen yon gwo kontenè la, yè swa yo met dife ladan. Paske tout moun se sou adoki an nou dòmi la. Paske nou pè kout dife yo gentan gen galon gaz yo. Paske nou menm nou nan Site Solèy nou pa endijan. Paske nou t al vote pou Jovenel, paske pou Jovenel mete nou nan kaz la, li pa vle wè limyè Gabriel la. Depi ou al nan palè. Ou konn sa k fè nou pa al palè? Nou pa jwenn kote pou nou pase. Nou pa ka pase dèyè mi. Nou pa ka pase agoch. Nou pa ka pase adwat. Tire, lè w pral lavil la fò w gen 30 dola machin. Vye machin nan resi pase avè yo bare tout mi. Mete gwo trelè. Men m pa kwè nou t al vote pou yon prezidan, yon eta bagay sal konsa, l ap vin pou moun Site Solèy. Bon li menm pa gen, Jovenel pa ka fè moun Site Solèy yon mo. Mande Jovenel ki ak nesans Site Solèy, li pa ka bay, li pa ka bay. Nou menm n ap ba l ak nesans Site Solèy. Ni pye ni tèt. E Gabriel li pa vle wè, e Gabriel li pa vle wè, e li n ap wè. Bon n ap mouri ansanm ak Gabriel. Paske Jovenel se yon moun sal. Jovenel se moun k ap vòlè ti bannann, ti poul anba jaden. Gabriel pa konn vòlè. Nou pa konn vòlè. Matyas la nan mouda nou. Iska la nan mouda nou. Nou pa ka pase menm. Timoun nou pa ka al lekòl menm. Yon pil. Avè wè kote m ap fouti pase sa. M te pran 2 bal lage la. Gade eta m fini. Men pitit mwen pran bal. M pèdi yon pitit 22 zan la. Kòl de yon prezidan m tande yon prezidan yon moun vote pou li, pou li lage eta sa li gen pou l boule Site Solèy. M ap konnen si nou ranje byen Jovenel a Matyas avè Iska. Paske Iska kòm yon moun ki fini lekòl, ki al lekòl, ki al inivèsite, li ap boule yon peyi konsa l aksepte, prezidan aksepte l. Li ap di manman l te mouri, manman l te konn ap ranmase ti grenn pwason. Gabriel pa t konn figi manman Matyas, manman Jovenel, ni an pent ni an Gabriel. Li toujou ni l kole la touye moun. Avè de machin moun li pran la, l al boule. Men manman moun l ap boule yo, endijan yo ye? Endijan manman yo ye? Kòman kay lan ye? Anfas la li, anfas. Tou bal ki nan kay la sèlman? Wi, tou bal, tou bal. Bal antre tout anndan kay la. Konbyen tan ou gen depi w ap viv nan site a? Bon, m fè 5 timoun bò isi a la. Men gras Bondye fè yonn nan timoun yo poko pran bal anndan. Ok. Men se akoz de gè a ki gen la a ki Wi, wi, wi. Men kòman w fè dòmi? Kisa w fè menm? Bon, lè m ap dòmi se anba kabann, anba kabann m antre kò m, m antre anba kabann m ay dòmi. Paske m pa ka dòmi sou kabann. Mwen byen kontan, m byen kontan nou vin la. Imaj sa yo mesye, sèl nou kap gen imaj sa yo wi. Poko bay lòt tele ki bay sa yo la. Nou sèl nou wi, nou pa janm gen bagay vin la nou. Sèl nou ki ka gen. Nèg sa yo t ap vin la, bay. Non, m pa konn si yo pa gen bagay nan men yo. Si n ap fè. Lekòl ki fèmen la. Lekòl ki fèmen. La? Wi, yon lekòl. Dwat, dwat. Bay mwen kote konfòtab. Kaka mesye. kote vit yo, lè yo antre yo boule kay. Epi tout kay sa yo te gen moun, akoz te gen moun yo boule kay. Non, m pa avanse ankò. L ap wè sa la. Gade kamyonèt la, se pa la pou yo pral mouye. Pale.